Bonjou bonswa tout moun sa pral depan nan lè ke ou pral gade e tande videyo sa pa bliye ou sou chanèl paw la chanèl manman penba chanèl ki la pou fòmew e enfòmew de tout sa kap fè aktyalite nan mond lan ebyen ou menm ki rankontre chanèl sa pou la premyè fwa ebyen map diw byenvni lakay HP info news TV ou lakay ou Chanèl manman penba chanèl enfòmasyon an kote enfòmasyon an ye nou pral chèchel mennen ba ou se youn nan rezon ke nou toujou diw a chak fwa ou wap abòne avèk chanèl la pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou chak enfòmasyon ke nou lage pou kapab jwenn yo ebyen toujou kite yon kòmantè di men kòman ou santil men kijanl rive lakay ou ebyen mèdam e mèsye Jodi a se pa ti dega nan lari Pò-o-Prens. Polisye yo avèk manifestasyon yo se pa ti dega. Nou konnen gen manifestasyon nan lari Pò-o-Prens moman ke m ap pale ansanm avèk ou la. Se pa ti peta, se gwo bal k ap tire. Menm wòch Nèg yo arive foure anndan bagay yo tou. Lapolis yo fè konnen yo grenn sal tou menm jan avèk moun k ap tire wòch yo. Lapolis oblije tire wòch ansanm avèk yo tou mèdam e mèsye. Ebyen mèdam e mèsye nou pa mande m koze mwen ap ba nou koze. Ebyen sou channmas la se Pil bri se wòch se zam moun kap pete kouri ti machann yo menm pa gen mouda chita yo oblije pran tout batanklan yo ap kouri janbe lari yo pa konn ki kote yo prale mèdam e mèsye ebyen nou gen videyo yo la ansanm avèk nou nou pral fè nou gade videyo yo kòman sa ye nan lakou pò o prens ebyen Gade videyo sa ansanm avèk nou mèdam e mèsye. Epi pa bliye apre lè w fin gade videyo a kite kòmantè paw la anba videyo a dim kòman nou santi enfòmasyon an rive sou nou mèdam e mèsye. Ebyen mèsi mèdam e mèsye pou pwochèn videyo. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la se le moman pou fè sa kounya la pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate videyo nou yo.